Bonjou, bonswa, tout fanatik Petronpey. Jodi a, nou pral pale de kòman pou fè pou voye kòb sou Ethereum ou. Donk, se yon fason ki trè fasil, nou pral montre w li trè rapid. Kisa w ap fè? Ou prale nan ekstansyon, pa bliye ou te gon ekstansyon, mwen menm m ap montre ekstansyon pa m nan dabò. M ap mete MetaMask. Mwen ouvri kalkilatris mwen pou m eksplike w rès bagay yo. E pandan l ap monte, n ap tann li paske li pran yon ti tan. Donk, se yon bagay ki trè senp, n ap montre w li. Byen, l ap monte, men l monte, donk sistèm nan yon ti jan lan. Oubyen entènèt nou genlè plis lan. Epi n ap klike sou sa. Ann anile pati sa, paske nou p ap chanje lajan pou le moman. N ap klike sou sa. Yon ti tan. Men kont nou, men l monte. Byen, li monte. Kòm nou bezwen achte, n ap klike sou sa. Si nou t ap bezwen voye lajan sou kont nou, nou t ap klike sou enviar, menm jan lè n fè l nan lòt kriptomonè yo. Donk, nou klike sou comprar. Yon bagay ki trè enpòtan, ou kapab fè l nan pati sa, m pral fè yon lòt videyo pou m eksplike w kijan ou kapab fè l sou sa. Men, yon fason ki fasil pou fè l, ou kapab fè l sou comprar ETH. Donk, li valab pou kèlkeswa, pou anpil peyi. Li pa sèlman Chili. Donk, mwen m ap viv Chili, e ou kapab fè l Chili, ou kapab fè l Etazini, ou kapab fè l Kanada, Meksik. Donk, nan tout latino ameriken an, w ap kapab fè l. Menm jan Etazini, Meksik, eksetera. Donk, yo mande w, èske w deside achte l sou wi. Donk, w ap klike kontinye. L ap monte, epi, an atandan ke l monte, n ap di w pa bliye abòne chanèl la pou tout nouvote yo, paske gen anpil bagay, gen anpil nouvote, gen anpil videyo ki pral sòti pou nou eksplike w tout detay yo, pou nou eksplike w kijan ou kapab achte, gen plizyè fason pou w kapab achte. Byen, nou pral montre w yon diferans ki trè notab. La se, la make CLP ki se monè Chili an, monè Chili. Men si w bezwen lòt monè, pa egzanp, ou kapab klike la. Nou pral montre w trè rapid. W ap klike la, w ap klike la pou chanje kòb w ap chanje a. Men ni monè Etazini, ewo, kòb Bèljik, kòb Kanada, kòb Ajantin. Donk, ou menm w ap chwazi sa w bezwen. Si toutfwa ou pa sonje, ou pa t vle fè tout bagay sa, ou ka jis chwazi konsa. Ou ka jis dola, pa egzanp, men li make kanadyen, ou chwazi dola ou bezwen. Mwen menm kòm se Chili m ap viv, m ap make CLP, m pran monè m bezwen an pi rapid. La, si se pa Ethereum w ap chanje, ou kapab klike sou monè ke ou bezwen an. Si se Bitcoin, pa egzanp, ou kapab met Bitcoin. Ou kapab met Bitcoin. Men kòm se pa Bitcoin mwen menm mwen bezwen, m bezwen Ethereum, m ap mete l nan Ethereum. Byen, m mete l nan Ethereum, m ap mete kantite kòb m ap mete a. Mwen ouvè yon kalkilatris se pou nou wè yon bagay. M ap mete, pa egzanp, 10 000 peso Chili sou kont mwen. Men konbyen Ethereum l ap ban mwen? L ap ban mwen 0.0004059. Donk, ki kote ou prale pou peye l? Ou peye l la. Men avan nou rive ladan l, sa se adrès ou. Sa se adrès pa m ke li ye. Adrès mwen ou ka wè l, paske si w vle mete kòb mwen, m p ap pwoblèm, m ap byen kontan. Donk, men, gen yon bagay m p ap ka montre w. Si se pran w vle pran. Bon, se jis yon blag. Ann ale. Donk, 10 000 peso. Yo touche pou yon tranzaksyon, pou yon taks 3509 peso. Apre sa, yo touche yon lòt taks ki se 44 275. Donk, m ap depoze 10 000 peso k ap vin sou kont mwen, y ap achte l. Donk, men konbyen kòb mwen sipoze voye, m sipoze ale, m sipoze peye 17 785 peso avèk 49 santim. Si ou kontwole pou wè, w ap pran 17 785, ou mwens li nan 10 000 peso, m ap montre w konbyen ki rete, ou sanse peye 7 000 peso pou taks sèlman. Donk, li pa favè w lè, pa egzanp, w ap fè yon ti tranzaksyon 20 000 peso, 10 000 peso. Donk, kounye a la, nou pral montre w yon lòt egzanp. M ap mete 100 000 peso, pa egzanp, mwen deside achte. Li vin 107 000. Lè w pran 107 ou mwens, 107 791 ou mwens li nan 100 000 peso, ou sanse peye toujou 7 000 peso. Byen, m ap achte 500 000 peso. Men konbyen l vini? Li vin 518 000. Donk, y ap touche m an total 18 000 peso pou lajan sa a. Y ap touche m 18 000 peso pou tranzaksyon an. Kounye a la, pou w achte li, w ap klike sou kat pèyman. Sa vle di w ap peye l sou kat de debi w. W ap jis fè transfè sa. Pou kontinye, w ap make j'autorise, epi ou make next, ki siyifi suivant. La ou antre done w yo, ou antre non, prenon, nimewo kat la, dat ekspirasyon, gen yon chif ki se 3 chif li ye dèyè do kat la, w ap antre l, w ap viv Chili, met Chili, ou menm si w t ap viv Etazini, w t ap met Etazini, state, tankou kòm pou moun Chili yo, ou mete rejyon metwopolitèn, adrès, ou met adrès ou, ou met adrès ou konplè, la ou mete kòd postal ou, ou mete vil w ap viv lan, pa egzanp, nan ka pa m nan se Santiago, email la, m mete li, ou met email ou, yon email ki valid, la m met nimewo telefòn mwen, epi ou make next. Si ou gen kòb sou kont ou, y ap valide, y ap valide acha w la. Donk, kòb la prale sou kont ou. Men kòm mwen menm mwen p ap achte pou le moman, m pa achte, m pa montre w, m pa montre w rès pwosesis la. Men se toujou menm pwosesis la w ap fè, men pridan lè w ap fè li, mete nimewo a, paske depi gen yon bagay ki pa mache, yon nimewo ke w pa rantre byen, sitou dat ekspirasyon an, li p ap pase. Donk, m panse ke w ap konprann, piske w achte, si w konn achte sou entènèt, w ap konn kòman pou w achte. Men kòm sistèm nan, se yon sistèm ki nouvo, m te vle montre w, sitou jiskaske w rive nan enfòmasyon pou peye a. M panse ke videyo a trè klè, la se klè, ou konprann. E m panse ke videyo a itil ou. E m kwè tou li pi fasil pou achte lajan sou MetaMask ke sou lòt kriptomonè yo, pa egzanp, crypto market, m panse ke li pi fasil pou achte, ou pa fè twòp pwosesis, ou pa nan transferans. Donk, yon fwa ke kòb la pase, l ap tou ale otomatikman. E, donk, se la n kanpe. M swete wè w nan lòt videyo. M swete ke w abòne chanèl la pou plis videyo toujou. Mèsi.